asezone vyann nan. Ooh, fè asezone ladan. Pase men tou, wi. Oh, mezanmi loulou, m pa t rive la. Hello, hello, Haitian Twins family! Kòman l ye tout moun? Kòman l ye tout moun? Jodi an, se pa twins prefere nou yo ki tounen lakay nou avèk yon bèl videyo, men pito 2 nan 4 medam prefere nou yo ki tounen back lakay nou, ou di mwens ki tounen dèyè televizyon nou, dèyè telefòn nou, dèyè computer nou, dèyè iPad nou, nenpòt sa ki gen nan men nou an ke n ap gade nou sou YouTube la, lakay ou avèk yon lòt bèl videyo. Si w follow nou sou Instagram, Haitian Twins 509, m ap retounen di l ankò, Haitian Twins 509. Oubyen si w follow mwen menm tou sou Instagram, Lalo Girl 509. Ou te kapab wè ke nou te mete foto Loulou sou stati nou kote ke nou te mande pou te, ki kesyon ke w ta renmen nou poze l nan next video question and answer ke nou genyen pou nou fè a. By the way, yo te pran m deja, si ke w pa t gade videyo sa, m ap mete lyen anba pou ou pou w kapab al gade l, yo te touye m. Bondye mèsi, jodi an se Loulou ki nan plas lan, kote ke nou pral poze Loulou kesyon ke ou menm ou te ba nou sou Instagram pou nou te poze Loulou pou ou. M rete kwè ke Loulou pare. Ou pral, nou pral batize w jodi a, Loulou. Alèz. Nou te batize w nan prank, kounye a n ap batize w ansanm avèk question and answer. So, by the way guys, si ke w pa abone ansanm avèk nou, se kounye a w ap gade nou, peze ti bouton abone a. Lè ke w fin abone, w ap wè adwat la, menm kote w peze abone a, w ap wè yon ti klòch, peze sou li. Wè ti klòch sa, ou konn pou kisa l ye? Ban m eksplike w. Ti klòch sa, se pou w kapab gen tout notifikasyon osito ke Haitian Twins 509 mete yon videyo. Nou renmen w anpil, rete branche, m pral kòmanse ansanm avèk Loulou, m pral kòmanse poze l kesyon. Ok Loulou, kòm se lakay ou ye, ou patisipe nan plizyè de sè ti bagay deja sou chanèl la, ou pa gen dwa pè. Non, m pa pè. Haitian Twins Family ap kraze w. No. Ok, yo ap kraze w. So la mwen gen kesyon yo. Pa gade Loulou paske m pral kòmanse ansanm avèk yo. Ok Loulou! Ok. Premye kesyon ke konnen ke k ap toujou vini anvan. Nou menm nou rele w Loulou, Labli, tout bagay. Men pa kont moun yo bezwen konnen kòman w rele. Ki non? Loulou? Paske Instagram se Aya Girl Dessalinienne, TikTok se Loulou P, and Facebook, Chidinma Kwele, wi, Afrikèn li ye. Men kounya la, kesyon an se ki non Loulou? Vrèman non m se Lovely. Oh, Lovely! Sa vle di lè ke, bon, m pa kontinye ansanm avèk li, ann rete la. Vrè non se Lovely. Pou mwen k ap mande yo, Loulou, Aya Girl Dessalinienne, Chidinma Kwe, vrèman non l se Lovely. Yon moun ki mande nou ki laj ou? M nan ventèn yo, pero m pa ka wè. Wi, li poko nan di ou nan de, ou poko nan twa. Li nan de, li poko nan twa. Ok, Loulou nan de, li poko nan twa. Sa vle di la nou deja wè Haitian Twins 509, se yon pakèt bann timoun ki ladan l. Pa gen granmoun. Okrou. Kiyès ki Loulou a menm? Kiyès ki ou menm? Oh, wow, kiyès ki ou menm? Kiyès ki mwen menm? Yeah, kiyès ki ou menm? Kiyès ki ou menm? Mwen menm, e l ap toujou rete mwen menm. Mwen menm se mwen menm. Yeah, mwen se Lovely. E m ap still toujou ret Lovely. Mwen se mwen menm. Li ap jere bagay pwofesyonèl li nèt. Yeah, mwen se mwen menm. Yeah. Ok, mwen, li se li menm, li se li menm. Ok Loulou, se Instagram, gen moun ki wè w poste yon ti jèn jan. Nou kapab di yon bo ti gason, bagay sa yo. Yo mande èske se pitit ou? Oh my God! Yes, li se pitit mwen. Gen moun, ok, gen moun ki konn ekri m sou Facebook ki di konsa, yo, ou gen yon bèl pitit bagay sa. M di, yeah, se pitit mwen. Gen moun ki pa kwè. Gen moun ki pa kwè. Kòman yo pa kwè, sa vle di ou twò lèd pou fè bèl pitit sa? Non, e pa sa, e pa paske m twò lèd, e pa paske, e pa kesyon de sa. Sa pa gen ladan l ditou. Li pa gen rapò a sa ditou. Ou konn pou sa, paske majorite m kwè moun nou gen ki zanmi m, ki zanmi nou tou. Majorite tou, ou toujou ap poste l, ou toujou ap Yeah, gen anpil moun ki panse se pitit mwen, gen moun ki panse se pitit mwen. Paske yo vin konfonn, yo pa ka konn kiyès vrèman ki manman. Ah wè, sa si son yon gwo pwoblèm li ye, son gwo pwoblèm. Wè. A ki laj ou te fè l? A ki laj m te fè Jay? M ap menm tèt de yo. Pa vre? Nan menm tèt de yo, ya. Loulou, vin poze kesyon. Pa gen gwo kesyon, non, Loulou. Non, paske mwen Loulou ap ri san rete. Non, m pa strese. M p ap touye w, non, Loulou. M p ap touye w, m p ap touye w, Loulou. Ale, cool, Loulou, ale. Cool, Loulou. Ok, m cool. Cool. Yeah. Kisa lè yo di w ki deranje w? Kisa yo di m ki pou deranje m? Oubyen tou ann ale, moun nan te ka tou mete kisa lè yo fè w ki deranje w. Tou lè de, di w, fè w, e menm bagay la, nan menm panye a li ye. On sèl bagay pou on moun ta deranje m ki ta di m ki ta pou fè m mal. Men si l fò pa repete l. Ok. Non. Konsa ou di. Non. Ann ale. M ap di l. Sè si yon moun ta rantre nan manman m, ok, m nan kont avè l, ou rantre nan manman m. Sa ou ka nève m. Mwen apre sa, nenpòt sa moun di m, m pa care. Nenpòt sa yo di w pa care. Non, m pa care. Si m gen dwa chwazi reponn, konsa tou m gen dwa pa chwazi reponn, yeah, m jis ba w vag. Yeah. Sa vle di nou 4 an la, se Loulou nenpòt sa ke w di li pa care. Li ka chwazi reponn ou si l vle, li ka pa chwazi reponn ou tou si l vle. E pa gen moun k ap ba l baton. Non. Wè, e kon moun konsa Loulou ye. Ok, n ap pouse Loulou. Ki pi gwo fyète w? Pi gwo fyète m? Yeah, pi gwo fyète w. Si m ta di w se Jason, ou p ap kwè m. Non, wi, tout moun konnen ya, premye ti pitit ou, bagay sa yo. Ki pi gwo fyète m? Ah, kesyon sa lou. Pa tèlman lou. Pi gwo fyète w. Yon bagay ou santi ki se fyète w. Ou ka kite kesyon sa m reponn li aprè? Ebyen ok, m ap reponn li. Gen moun ki di, èske w poko fè sèks ak yon bon zanmi w? Èske m poko fè sèks avèk yon pi bon zanmi m? Yeah. Non. E ou poko janm renmen avèk yon bon zanmi w? Ah ah, ou kwè sa fèt? Ya, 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 ya. M kwè sa fèt paske m te an Ayiti, lè sa m te nan lekòl. Ah, ti bagay lekòl. Sa vle di Loulou. Non, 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 non. Ya, nou te zanmi avan, nou te pi bon zanmi, bon patnè, bon Ki te konn ede w fè devwa. Vye baz mwen, so. Wè, ben sa, ou fè sèks avèk yon zanmi w. Amitye an te vin chanje. Oh, li te vin kounye a ant lanmou e amitye. Yeah. Amitye a te vin chanje an amou. Hey, hey. Bèw. Mezanmi, papa tout l ap tande. Loulou te gen menaj lekòl. Wow! Ou pa t gen menaj lekòl? Non. Ebyen, ok, ok, mè. Ok. Ale. Gen moun ki di, èske w gon moun ou renmen, sanble moun sa yo genlè renmen l wè m di l sa. Èske w gon moun ou renmen ou pa janm di sa? Èske m gen yon moun ke m renmen m pa janm di l sa? Oh, moun sa boure dwèt li fon la. Yon kòmsi ou, lanmou ap touye w, ou pa janm ka gen kran pou rive devan moun nan. Pou di, you know what, m santi yon ti boul nan kè m pou ou. Sa pako rive m non, paske mwen, se fò m di nou sa, m pap kache, m pap mouri anyen pou moun. Ke l fò, ke l ap fè w byen, ke l ap fè w mal, ou just lage l nan kòlèt li. Ya, men menm jan tou, gen anpil moun k ap di moun se ti frekan, se se, paske m pap mouri anyen sou kè m pou moun. Non. Ok. Yeah. Èske w se youn nan moun, menm jan avè m yo, jan ke yo te di nan nan challenge yo a, ou sonje lè Twins yo te pran nou nan challenge nou mare moun nan? Ebyen ok, paske yo te di mwen pale. Èske w se youn nan moun ki renmen pale nan telefòn? Èske tou lè ke yo rele w, ou tchipe? Gen pafwa ou resevwa yon apèl la kòmsi, yo, mwen tèl ankò, m pa santi m te ka pale a moun sa. Non, m pa janm fè sa non, konn poukisa? Pafwa moun nan konn santi l sèl, epi l anvi pale. Sa konn deranje m pafwa, ou pa di, ou pa bay moun nan orè pou l rele w. Ou tande, depi nou santi nou sèl, tcheke m ap ba nimewo Loulou, pa rele lendi. Ya, sa konn rive, paske moun nan gen dwa konn santi li vrèman sèl, li di, a ban m rele entèl pou n blage, ban m rele entèl pou n bay kèk blag. Mwen menm tou sa konn rive m. Men tou, dèfwa tou, lè m pa nan bon sans m, sa konn deranje m tou, m di, ay non, m pa renmen moun rele m san pa di m sa avan. Ya, sa se Non, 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 ba bay, rele moun san ke w pa di m sa, se yon bagay ki vrèman deranje m. M pa renmen l. Menm si m ap pale avè w, di m, m ka rele w, m bezwen w. Ya. Moun nan, boom, video call, kòmsi, yo. Paske sa rive m sou ni Facebook, li pa fè sans. Ni sou Instagram, non, ni sou Messenger, son bagay tèt anba, moun nan just rete konsa, li rele w, li rele m, pou dan griyen, bagay serye, moun nan pale ansanm avè w. Ya, m di w mwen nan travay, ya, li dekontwole chèf la, m anpil travay, m ap travay epi telefòn. Oh, by the way, Loulou, ki pwofesyon w? Fò nou di chèf la ki pwofesyon Loulou. Pwofesyon mwen timoun. E w poze kesyon an. Pwofesyon mwen, tout rèv mwen, tout mwen menm, se pou m tounen, se pou m vin yon chèf kwizin paske m renmen sa. E travay mwen se sa l ye tou. Ok Loulou, tout rèv ou se vin yon chèf de kwizin. Yeah. Ok, la m ap tou rantre nan kesyon sa paske m wè l anba la. Yo di fanm Latibonit konn fè manje, èske w konn fè manje? Moun nan, si l bezwen pou, vrèman vre, si l bezwen konnen si m konn fè manje, l ap vin chita lakay mwen, m ap chita m fè manje ba li. Sa vle di, gon moun, gen youn nan Haitian Twins Family yo, youn nan Team Fedlion yo ki gon pla gratis nan men w. Yeah. Vin chita lakay mwen, m ap prepare sa w bezwen. Se pa lalo non, paske m tande yo di fanm Latibonit se lalo sèlman yo konn fè. Fanm Latibonit pa prepare lalo sèlman. Nou tande? Non. Nou tande? Piga nou janm met sa nan tèt nou paske fanm Latibonit fò nan fè manje. Se pa lalo e pa kalalou, se pa lòt bagay yo konn. Yo gen lòt bagay yo prepare tou. Wi, epi yo di konsa, oh, fanm Latibonit fò nan mare nèg. Non. Nou ta pri nou. Nou gen 5 dwèt la, cheri. Si w wè nou mare yon nèg konn se avèk sa. Epi nou fè yo konsa. A 10 la, wi. Epi nou kapab sizonnen vyann nan. Ouh, fè pase men tou, wi. Oh, mezanmi, Loulou, m pa rive la. Loulou, m pa rive la. Loulou, m pa rive la. M pa rive la. Nou fè videyo a pran lòt level. Cho a cho nan men m. Yo! Ok. Hey, yon moun ki di konsa li te wè yon videyo sou TikTok a yon mouchwa nan tèt ou, èske w se manbo? M byen kwè gen yon moun ki te ekri m konsa sou TikTok. Ah, ben se menm moun sa genlè. Ki te ekri m, li di m konsa, eskize m wi, li vrèman pale byen, li mande m si m ka poze m yon kesyon, m di ok. Li di m konsa, èske mwen se manbo? Non ti cheri, mwen pa yon manbo. Mwen sèlman te mare tèt mwen, ok, m pa konnen, m jis mare tèt mwen. Tout Ayisyèn manbo, Loulou, tout Ayisyèn. Bon, mwen menm m se yon gwo manbo. Imajine nenpòt sa ke w bezwen la, tcheke m lakay mwen, m ap pase chandèl la pou w fè lajan. Ok. Enben ok manbo. Mwen m pa manbo. Non, manti wi papa. M p ap lage chay sou tèt mwen, m pa manbo vre, m pa manbo, m pa manbo timoun. M pa manbo. Ok, gen yon moun ki di konsa, li p ap konte relasyon ke w genyen avèk papa pitit ou an, sa w te genyen, ou te fè pitit lan, bagay sa yo. Pero, globalman, konbyen relasyon ou pase? Ah non, timoun, nou mechan. Kounya konbyen m pral fè regle? Men m ap ba w ti tan, ale reflechi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, m ap ede w! M ap ede w. Konbyen relasyon ke m pase? Ou ka toujou di w ap reponn nan final la, paske ou bezwen anpil tan pou konte. Ok, m a reponn nan final. Non, e pa bezwen, m bezwen konte. Bon. Ou trayi nou. Ok, ti m ap reponn nou konbyen relasyon ke m pase. An Ayiti, nou konnen m te pase ti relasyon, lè sa se te nan bagay lekòl, m te avèk frè de laj, ou konprann, 15, 16 an, 17 an, m pase m vin isit avèk 18 an. So, ti bagay sa yo kite yo melanje, yo te melanje. Vrèman bagay. Wi, yo te tèlman melanje, se la rezon pou lakèl Loulou pa ka di nou konbyen relasyon ke li te pase. Men, si ke w bezwen konnen, tann lè Loulou sou Instagram li mete pou yo poze l kesyon. Aya Girl Dessalinienne poze l kesyon an, petèt li ka sonje pou l bay repons lan. Petèt, a wè Loulou. Men do la wi, petèt ou ka sonje. M ka sonje. Loulou ap swe. Loulou ap swe. Paske m pa konnen èske se yo m sou tansyon. Non, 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 pa sou tansyon. Kalmate, bebe, kalmate, kalmate. Gen, non. Èske w, èske, mande Loulou pou mwen, èske l poko aksepte renmen ak yon moun pou lajan? Kòmsi la, ou kite lanmou an dèyè, ou pa renmen moun nan, men pa kont, vi ke l gen lajan, ou chwazi ansanm avè l. Li poze kesyon sa. Sa poko rive m. Non, sa poko rive m. E menm ke sa ta prè pou l ta rive m, paske m p ap fè echanj. Kòm m te ka di sa, m renmen erez nan vi m, m renmen pou m feliz, pou m toujou kontan nan vi m. M pa pral aksepte yon moun, gen moun w aksepte pou kòb li, paske l konnen se li menm ki gen kòb, li gen priyorite, li ka fè w sa l vle. Ou pa konprann non? Li moun nan ka monte sou ou, li gen dwa pa gen w respè, li ka fè yon seri de bagay. Le pli souvan, yon moun ou wè ki ansanm avè w, ou ansanm avèk yon moun pou lajan nan pòch li, li toujou pa gen respè pou ou. Li p ap janm gen respè pou ou. Paske l ap panse lajan l lan kapab fè tout bagay. Tout bagay, ya. Moun nan, yon moun ki parèt devan w, li di w yo li renmen w, li san anyen, li pa gen anyen, li still li menm, li respekte epi li vrèman nan li menm. Ou wè lè moun sa w ap fè yon wout ansanm avè l. So sa fè m pa janm renmen pran moun avèk lajan. Loulou, Loulou poko nan relasyon avèk yon moun pou lajan l sèlman, bagay sa yo l pa ladan l. Yon moun ki mande w kote w nan 5 an, kòm ou te di nou ou nan tèt 2 yo, ou pa t presize 2 kisa, li ka 21 bagay sa yo a, m konnen tou paske ti figi bagay li ye, èske w konprann best friend? Ok, gen yon moun ki di, ki kote Loulou wè l nan 5 an ankò? Ki kote m wè m nan 5 an ankò? Wi, èske yo wè w sou lanmè a, lòt bò a la, sou yon galon an pa ye? Èske yo wè w avèk yon lòt ti etaj ankò? Ou konn sa k etaj la, wi? Wi, nan 5 an ankò, timoun, m toujou priye Bondye pou sa, se pou Bondye fè m avèk fanmi mwen. Fanmi mwen, se pa tankou sè mwen ou manman m non. Fanmi mwen se mwen menm, pitit mwen epi mari m. Pou Bondye mete mwen avè nou menm kote, m pa konnen. Ya, pou Bondye fè wout avè l pou nou, epi pou tout bèl rèv nou reyalize. Paske m gen yon seri de bèl rèv, timoun. So, m pa pataje rèv mwen, m pa pataje anyen pou avèk moun. Pandan w nan rèv la, ou mèt pale wi, men pandan w nan rèv la, gen yon moun ki te pran, ou konnen mwen menm se yon friyapòt m ye, nan kesyon yo, se mwen ki pa vin poze w yo, zo izo fè yo vin nan men m. Gen yon moun ki di w, ki pi gwo rèv ou? Kòmsi kisa ou menm antanke moun w ap batay pou fè l vin reyalite? Kòmsi yon bagay chak swa w ap dòmi, men pa kont osito ke w leve, chak maten w leve ou batay se pou w kapab fè l vin reyalite. Timoun, wi, sa fè m panse anpil. Sa fè m panse anpil. W ap wè m ekri li nan nòt, nan bagay mwen, nan sou telefòn mwen. Lakay mwen tout moun renmen ekri. Tout sa m ap batay pou m fè, se pou m kreye pwòp restoran mwen k ap make Loulou Restaurant. Ya, paske mwen gen lekri. Sa vle di lè konsa m pral manje gratis. Loulou Restaurant, paske ya, m vrèman focus sou li, paske m vrèman focus sou sa. M di Bondye pou l ede m, pou l ede m reyalize rèv mwen, paske se yon bèl rèv. Loulou. Pa bliye se ou k ap manager mwen. Kòmanse mete mana devan non m. Ya, se pa bliye se ou k ap manager mwen. Ya, m vrèman renmen sa, timoun. M renmen sa pou m ap grandi, pou m ap gade Jay k ap grandi. Pou m ap gade Jay, wow. On fi timoun, rèv yo, rèv, timoun, si m kòmanse pale nou de rèv mwen genyen. Oh, ou kòmanse kriye. Ya, m gen anpil rèv timoun. Antouka. Loulou, gen yon moun ki bezwen, ki panse la, èske ou kapab fè yon ti djòlè nan videyo a? Pou mwen menm se konsa m wè l, paske moun nan di, mande Loulou ki pi gwo lajan l manyen deja. Pi gwo kòb. Ki pi gwo kòb mwen manyen deja? Ban m di nou, se pa ni pi gwo kòb ki fè m manyen deja, men sa pral depan de kantite, kantite fwa w manyen kòb. Kòb la, ya. Gwo pawòl! Oh, Loulou grandi wi, Loulou. Non, yeah. Loulou grandi wi. Yeah. Mezanmi, m sezi. E pa Loulou m te konnen an non. Tu as grandi wi ma chérie, t'as grandi, t'as beau grandi. Thank you. Oh my God! Loulou fè nou konnen, se pa fòs kòb ou manyen an, men se konbyen fwa ou manyen kòb. Waw, pawòl sa fò wi Loulou. Fò m fè deba sou aprè avè l aprè videyo a wi. Non, ou kapab. Fò eksplike m wi Loulou. Sa vle di la Loulou manyen plizyè de sè ti kòb la de sa men. Gras a Dye, ya. Ok. Gen yon moun ki di èske w gen mennaj? Petèt li gen plan. E sou kote li di si l gen mennaj èske l erez nan relasyon an paske m pare pou m fè kè l kontan. Waw. Men èske ou ka di moun sa kiyès li ye? Ok, ban m di w. So, yes mwen gen mennaj. Oh yes mwen alèz nan relasyon mwen. M vrèman alèz. Se vre. Ou kontan, ou happy. Ya, nou vrèman yon long distans, men m vrèman happy. M vrèman kontan. Anfèt, li vin fè m reyalize ke, paske m te deside apre yon ti bagay, yon ti pwoblèm ki te pase ant mwen avèk Non, non, bezwen detay. Ok, ya, m pa bezwen detay. Ya, m te vin pran, waw, sa vrèman. Men, ban m di w, ki moun ou konnen k ap leve, ki pa pase pa yon pwoblèm? Ya. Yo, pwoblèm lanmou vini tout jan, pwoblèm relasyon vini tout jan. Gen nan nou ke m konnen ki kanpe ki di, you know what, m ap fè vi m, m pa bezwen moun, m pa bezwen relasyon. Bagay ki rele relasyon, m pa bezwen. Men pa kont, nan tout fènwa sa yo, ou pa janm reyalize ki gon Bondye ki anlè a k ap gade e ki pa w lan, tout relasyon w ladan l, w ap soufri, w ap kriye, e paske se pa moun pa w la. Ou wè moun Bondye kreye pou w, kèlkeswa kote ke li ye a, gade, wè, li tankou yon etwal, wè etwal la li briye nan yon sèl grenn etwal li briye tout kote, moun sa kanmenm, l ap wè w e l ap briye, l ap flash w, epi se lè sa w ap di, oh, gade tout verite m te konn ap fè yo. Li vin fè m reyalize ke vrèman vre tout sa m te panse de gason an se pa sa l te ye. Kapab gen de twa pa bon, men kap gen yon grenn ki bon kanmenm. So li montre m sa. Pa gen ni fanm ni gason ki pa bon non. Ou konn poukisa? Sa ou avèk li an, li pa bon pou ou, men pa kont li bon pou yon lòt. Li bon pou yon lòt, yeah. E youn nan bagay ki ke m rete m reflechi, m panse anpil sou li. Lè w reyalize vrèman pa gen moun ki pa bon. Petèt moun sa li pa t moun pa w, e sa k fè w pa t ka antann ou ansanm avèk li, e sa k fè w pa t ka gen yon relasyon ansanm avèk li. Men pa kont, lè ke l al jwenn yon lòt moun, se pi bon moun nan ki te ka genyen. Pi bon moun nan, tout bagay. Kòman w ye nan relasyon nan, gen moun ki mande pitit gason nan oubyen mennaj ou kiyès w ap chwazi? Oh! Pou mwen nan mete mennaj mwen e pitit gason m nan kiyès m t ap chwazi? Ban m di w cheri. Pitit gason m nan m t ap toujou chwazi. Pitit gason m nan ni nan move tan ni nan bon tan li p ap janm kite m. So mennaj la ka wè yon lòt pi bèl nana li renmen epi l chwazi ban m manti la epi l kite. Men pitit mwen an non l ap toujou bò kote m. E jamè m p ap janm kite pitit mwen an pou yon gason. Jamè. Gen yon kondisip ki poze yon kesyon, lè m fin fè videyo a m di ki kondisip. Li di konsa l konnen ou te toujou gen gwo san. Waww! Ou se yon tifi ki gen gwo san. Èske w toujou gen gwo san? Epi ki dènye fwa w batay? Se vre m toujou gen gwo san. Men m on ti jan amelyore bagay, m on ti jan desann tansyon mwen, m on ti jan, ou konprann mwen, m on ti jan baha. Paske ou konn poukisa? Paske gen moun ki konn di, non Lovely, ou on ti jan, ou gen gwo san twòp, ou pa renmen. Gwo san pa tèlman bon non. Li konn fè efè sou mwen timoun. Nan ki sans? Tankou m konn nève, m tèlman nève, m santi gon bagay ki monte m. Ya, li fè m pa ka respire byen. Se sa fè m vin on ti jan kalme m sou sa. E sa fè m toujou wè on moun fè m on bagay, m ta ba l repons lan wi, m gade l epi m vire. Non, depi w piti repons ou toujou, toujou la. Ya, m toujou repons mwen, repons mwen nan tèt bouch mwen. Se sa fè wè chèf mwen di konsa, li p ap kapab avè m paske m vrèman tout nenpòt sa l di m gentan reponn li. Ya timoun, s on moun konsa paske m pa renmen moun monte sou mwen mal. Jan w monte sou mwen an konsa m reponn ou. Si w rele m Lovely woy, m ap reponn ou Lati loy, konsa m ye. Jan w pale a e jan m reponn ou. Si w vin sou mwen, ya, jan w vin sou mwen an se konsa m resevwa w. Ya, li ba w menm bagay la ankò. Kiyès nan kesyon an, kiyès nan kesyon an, gen kesyon ki vrèman tèlman raz, yo tèlman anpil, li poko Loulou ki pòz prefere w? Waw! M pa ka di l fò! Li timid! Timoun! Nou pa serye! Pa pale fò, pa pale fò. Nou pa serye! So m p ap ka reponn paske pòz prefere m nan mennaj la k konnen l so dezole. Gade brimad! Gade brimad! Ok Loulou, sa e kesyon mwen menm chwazi poze w. Kòm ou wè sitiyasyon peyi nou Ayiti jan ke li ye, ou viv tout pwoblèm yo ke se swa sou rezo sosyo yo, ki konsèy ou kapab pote pou yon jèn, kèlkeswa fanm oubyen gason ki an Ayiti nan moman la, nan peryòd sa la, jan ke bagay lan ye, kisa w ta renmen di yo, ki konsèy ou ta pote pou yo? Ok, so m ta byen renmen, m ta renmen pote konsèy lan vrèman, gen vrèman k ap tande l, gen tou ki p ap tande konsèy ke m ta Kèlkeswa, ok, pa pote l pou yo, pote l pou jèn Haitian Twins Family avèk jèn Team Fedlion k ap gade videyo sa la. Ann ale pote pou yo. Ok, premye sa m ap di nou medam, oubyen mesye m pa konnen. Tout, tout nèt. Premye sa m ap di nou, fè anpil pridan avèk moun n ap rankontre. Sa vrèman frajil. Fè anpil pridans avèk moun n ap rankontre. Sitou sou rezo sosyo, medam k ap rankontre avèk jenn gason sou rezo sosyo, mezanmi silvouplè, fè anpil atansyon paske nou wè kisa k ap pase an Ayiti. Nou pa timoun piti, nou wè yon seri de bagay k ap pase an Ayiti ki vrèman frape nou antanke jèn, ki vrèman pa nòmal. So, silvouplè fè anpil, anpil, anpil atansyon. E kisa m t ap pote pou nou ankò? Timoun, m konnen Ayiti vrèman, ya, pa ofri nou anyen. Lajenès vin degringole. Wi, pa yi pa ya, pa la yi pa la ya. Kounye a, lajenès kounye a, yo di yo p ap kenbe liv, yo p ap fè, yo p ap mete yon bagay. Ban m di nou timoun, nou ta gen yon moun k ap ede nou. Lè nou jwenn yon bon moun k ap ede nou, silvouplè medam, pa al nan wè pou n abiye. Ok, abiman bèl, abiman konte timoun. Nou, m renmen lè n bèl. Men pa kont sa, fò nou mete yon bagay, fò espri nou bèl tou. Fò lè n rive yon kote, wa, pou n ka, wa, pou n ka montre kisa n ka fè vrèman. Fò lè n rive yon kote, menm si n mete yon rad 5 dola sou nou, epi tèt nou vo 50 000 dola. Ya, sa vrèman, vrèman, vrèman enpòtan timoun. Fòk nou, Ok, yon moun ka fè nou kado 50 dola, nou ka depanse 20 dola, 30 dola, aprann yon bagay, boure l yon bagay, oubyen fè yon biznis, fè l mache. Travay avèk tèt ou. Fè l avèk tèt ou. E konsa n ap avanse pou pi devan. Ou se yon jèn manman, ou ka plis kòmsi pale pou jèn manman yo. Ki konsèy ou kapab pote pou yon jèn manman menm jan ansanm avèk ou, kòmsi ki tankou ou menm? Sa w ap di l? Ok. Pou yon jèn manman oparavan, ki te yon single mother, paske ki pa t gen yon moun ki te kapab ede l. M kwè gen yon seri jèn fi ki konsa. Yeah, single mother. Yeah, ki pa gen yon moun ki pou ede yo. Ok. Sa vrèman di pou leve yon timoun of, ok, mwen menm sèlman m ap leve youn. Ok, m ka pa nan sitiyasyon yo, paske mwen yon kote, men gen ki an Ayiti. Yeah, Dieu merci, yeah, peyi ke nou la bon opòtinite. Pou imajine w, ou wè moun nan gen de, twa timoun, li menm pou kont li. Pou kont ou. Pou kò l. Ayiti li pa gen sante vin luxe. Ou imajine w? Kilè sa m ta gade yon videyo, yon manman ki gen 3 timoun, dèske l pa ka bay toule 3 manje, kisa li oblije fè? Li oblije touye youn. Ou konprann mwen non? Pou jis pou l ka gade de yo. Ou fè gen kè w gade bagay sa yo, mwen m pa gade. Ya, sa vrèman fè m mal nan ki sans, sa vrèman touche m lè m ap gade m di waw. M leve de men m anlè m di Bondye mèsi paske m pa nan sitiyasyon. Men moun ki nan sitiyasyon, ki konn sa y ap andire, waw, li vrèman di pou yo. Li vrèman, vrèman, vrèman di pou yo. Se youn nan rezon m ap di nou fè abstinans. Fè bagay dous, met kapòt. Ya timoun, nou si, ya, met kapòt, pwoteje w, pwoteje w se pi bèl bagay ou te ka fè. M pa di w pa fè yon timoun non, w ap fè yon timoun, ya. Tann lè a, fòk ou prepare avan pou fè yon timoun. Pa fin fè timoun nan aprè pou n ap pral. Tankou mwen menm, m bezwen pitit, m sesi, m sela. Ka pa w la diferan. Men pa kont, e ka pa m nan pa diferan non Loulou, men pa kont Loulou. Se pa panse lè ke timoun nan fèt pou ba l tout bagay la pandan l bebe a non. E lè l grandi pou lekòl la Loulou. Fò m gentan gout travay pou ti kay lajan wi. Paske youn nan bagay ke m pa vle, se pa fè, ok, youn nan bagay ke m vle, bon m di l konsa, se fè pitit mwen viv privilèj ke mwen menm m pa t viv. E youn nan rezon ki fè yo, tout afè m nèt trase, men si l vini ane sa, lòt ane, nenpòt jan ke li ye, m ap pran l a kè. Se sa fè m toujou di, e sa fè wè Jay, m di Bondye mèsi, ok, nan moman m fè l la, ok, m pa t prepare pou li sèt. Mantalman ou te pare. Paske ou te bezwen ti bebe. Non, Loulou pa bay manti. Mantalman ou te pare. Li ka ekonomikman palan, men mantalman ou te pare. Paske lè ou te gen lan tèt ou, ou te gen lan tèt ou ke ou prale, ou pral sesi, ou pral sela. Ya ok, so m fè l, m pa regrèt li ditou pa. M gen yon pitit, so m di Bondye mèsi, gen moun ki pa gen, gen moun k ap priye chak jou pou yo gen yon timoun. So mwen vrèman kontan, mwen vrèman vrèman kontan paske m gen yon pitit gason. E pa mwen sèlman k manman, tout moun lakay mwen manman. Yeah, manman, manman, tati nènèn, so ou bon bèl fiyèl. Yeah. Yo, yon bo ti gason, yon ti pitit ki gen anpil avni, yon ti pitit ki trè afektye, yo, Jay, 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 se mwen menm, Jay se nanm mwen. Si yo ka remake sou Instagram, prèske tout afè m se Jay, tout moun panse menm pitit mwen ke li ye, men. M konn kouche, m ap dòmi, so m kouche m dòmi, Jay ap anmède yo, ou konprann mwen? Yeah, Jay, Jay. Ya, m di Bondye mèsi, m soti nan fanmi konsa. Kòmsi Jay se te kòmsi yon ti zanj Bondye te voye jis pou l ap fè kè nou kontan chak jou. Se yon ti amizman. Bon m di nou timoun, depi lè Jay rantre nan vi m, avè chagren m pa gen. Toujou mete ti anbyans nan vi m, toujou ap fè m ri. Byen ke m pa renmen poste l, gen moun k ap di, oh, ou gen yon pitit ou pa poste l. Non, m just pa poste l. M just pa poste l. Pa pou anyen m pa poste l, m just sèlman pa poste l. W ap wè m gen Instagram pou li. Ki non Instagram li ankò? M pa janm sonje non Instagram. Ryan. Wait, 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 wait. I got it. Instagram se Ryan Pierre. M ap mete non an la. Ale please, go follow my baby, please. Go follow my baby. Ok, go follow my baby. My doudou. My corazon. So, Loulou, gen kesyon wi sè m, gen kesyon men vu ke yo vrèman twòp, m pa deside kòmsi poze li. Dayè ou konnen chanèl YouTube la, osito yon videyo lage, tati, manman m, papa m, tonton m, frè m, sè m, tout granmoun yo, so. Ou kapab reponn moun yo wi, men si ke yo follow ou sou Instagram, Aya Girl Dessalinienne, epi w ap mete kesyon, epi w ap reponn kesyon yo. Haitian Twins Family, se la n ap mete fen ansanm avèk ti videyo sa ki te question and answer, kote ke nou te gen mwen menm Lalo Girl ki t ap poze Loulou kesyon. M rete kwè ke nou renmen ti videyo sa, pa bliye, si ke ou renmen videyo sa, menm jan ke ou renmen nou an, e m konnen pa gon videyo ke nou fè ke ou menm ou p ap renmen, paske yo, Haitian Twins Family yo, se moun ki sipòte moun, se moun ki renmen moun, se moun ki konn renmen. Bay videyo sa yon like, pataje, kòmante, fè zanmi w, fanmi w abòne ansanm avèk nou. Osito ke w fin abòne ansanm avèk nou, peze ti klòch lan pou kapab gen tout notifikasyon osito ke ti cheri w yo mete videyo, paske sou chanèl sa w ap jwenn anpil plezi. Twins yo fè m di nou, pa bliye nou tout la nou gen yon lanmou marasa pou nou chak. E Loulou m ap fè w fèmen videyo sa pou mwen di m yo bye. Bye guys, m te kontan ansanm avèk nou epi mèsi anpil pou kesyon yo. So mwen vrèman kontan. Bye. Loulou fèmen pou mwen non Loulou. Ale mete meyè Loulou. Bye. Non, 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 ou pare Loulou. Non, ou pare? Pare, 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 pare pou moun yo. Bye. Loulou pare. Nou pral kòmanse videyo a. Fò m fè intro a. W ap tranble? So, non. Gen kesyon m di sèlman m p ap reponn paske Ki w ap reponn kesyon yo? Mwen te poze kesyon yo bagay. I'm so happy. Ok, ok. Ou mèt stope l. E bloopers m ap mete l. Really? Oh ah! Nou pa gen chaj. Woy! Dude, l ap fini, videyo ap fini avèk pousantaj.